Bonswa, kòman nou ye? Jodi a nou retounen avèk yon lòt videyo e avèk yon nouvèl tou cho pou nou pote pou ou menm e ki pral gade videyo sa a. E tout kretyen atravè lemond, videyo sa a, e nou panse l ap enterese w e l trè trè enpòtan pou ou menm. E se pa yon bon nouvèl, fò m di nou sa, se pa yon bon nouvèl, se yon move nouvèl ke li ye. Nan peyi Ozetazini, politikman palan, gen yon lwa ki fèk vote kont Labib. E lwa sa a, e se yon lwa ki vrèman danje. Poukisa? Se paske nan chanm depite a, gen yon lwa ki, gen yon pwojè lwa ki yo vote, paske li pako lwa, men se yon pwojè lwa ke li ye, men yo vote li, genyen 320 moun ki vote pou e genyen 90 moun ki vote kont, e vòt la pase. Sa vle di, e pwojè lwa a li menm li pase. Li gen pou l pran chanm sena a, epi e apre sa l ap rete pou prezidan li menm li ratifye l, epi e pou yo kapab retire pati sa a ki se Nouvo Testaman an e nan Bib la. E kisa sa vle di lè w retire Nouvo Testaman nan Bib la? Lè w retire Nouvo Testaman nan Bib la, se kòmsi ou di pa pale de Jezi Kris ankò. Lè w retire Nouvo Testaman an, se di ou di e pa genyen ansèyman legliz ankò. E lè w di pa gen ansèyman legliz, se kòmsi ou di legliz pwotestan pa fonksyone. Kisa legliz pwotestan pral di e kretyen pwotestan oubyen manm legliz pwotestan yo paske yo pa gen ansèyman ankò? Nou prale. Pa gen ansèyman ankò. Piske pa gen ansèyman, se kòmsi ou di legliz la kraze. E Lèzetazini, li menm, lè li vote yon lwa lakay li, li toujou vle pou tout lòt peyi yo adopte lwa sa a. Pa egzanp, si nou pran lwa Masi Madi a, ke Lèzetazini te vote, te vote lakay yo, ke yo dakò pou genyen maryaj antre fi avèk gason, nou wè, non sèlman yo fè l lakay yo, epi nan chak peyi ki ale nan mond lan, yo plante drapo yo. Depi yo gen anbasad yo nan peyi, menm si peyi a dakò, ke peyi a pa dakò, yo vini yo plante drapo yo nan peyi a. Sa sa vle di? Pou mwen menm se yon bagay ki vrèman grav ki pase la, e si tout fwa sa ta re, sa ta pase, konnen mond lan pral chavire. Paske se pa sèlman Ozetazini ke moun yo itilize labib, men yo itilize labib prèske 90 pousan peyi ki nan mond lan. La, nou vrèman nan yon etap ki, oubyen nan yon faz ke nou pa konn kisa nou pral fè, paske lè yo di pa pale de Jezi Kris, Pou mwen menm, daprè pou ou menm, kisa w panse de lè yo di pa pale de Jezi Kris? Èske se sa ki antikris la? Paske lè yo vote yon lwa kont Nouvo Testaman, se di yo di ke Jezi Kris pa t egziste. Se di yo di ke afè la venue de Jésus Christ, afè bagay w ap pale, preche moun levanjil, bagay sa a, fèmen l pou nou. Ebyen, sa m ap di w jodi a, non sèlman yo fè konnen ke nou, yo pral retire Nouvo Testaman nan Bib la, men lè yo fin retire Nouvo Testaman, gen anpil lòt bagay ki pral pase. Gen anpil lòt bagay ki pral pase, yo pral kòmanse fè presyon sou legliz pou legliz pa itilize Nouvo Testaman. E se presyon sa yo ki pral koz anpil lòt bagay pral rive. So fòk nou veye epi priye, nou menm ki se kretyen pwotestan, paske bagay yo pral vrèman grav pou nou menm. Yo pral vrèman grav pou nou menm e se prèske tout peyi nan monn nan ki pral gen pwoblèm. Paske lè yo fin adopte lwa, kounye a pral vle pou tout lòt peyi adopte l. E sa son sa son danje. E si w fè nouvèl, w ap wè sa m di w la yo, tout se verite. E si toutfwa w pa t ko tande nouvèl sa, m swete w al fè rechèch la pou w kapab verifye l. Paske gen danje. Kesyon Jezi Kris la, li, yo pral mete l akote. Ou pap ka pale de Jezi Kris ankò. E pa bliye ke Lèzetazini se premye peyi nan mond lan, pou m pa di se premye peyi, men se youn nan premye peyi nan mond lan ki te voye misyonè patou atravè lemond pou al preche moun yo levanjil, pou fè yo konnen ke Jezi Kris te mouri pou nou menm, eksetera. Pou preche nou levanjil. Èske se pou yo te kapab pran kontwòl mond lan ki fè yo te itilize non Jezi Kris, oubyen èske se pou yo te kapab fè kapital politik yo pou yo te kapab pase? So, nou pa konnen, men sa m ap di ou, rete veye e atantif, Paske ta sanble ke la venue de Jésus-Christ li pa two lwen, menm jan Bib la te di l nan Apokalips. Ta sanble ke li pa two lwen. Men se pou nou veye kretyen yo. Paske nouvèl sa, se pa yon bon nouvèl menm. So, pa bliye kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse de videyo sa, e kisa w konprann, e si w se kretyen, kisa sa li menm li ye pou ou menm. E jodi a, non sèlman kite yon kòmantè, e kite yon mesaj pou nou ka konnen kisa w panse. So, se te mesaj la jodi a, pa bliye ke non pa m se Angelo Jeudi, m te kontan avèk nou, n ap rewè pou yon pwochen videyo, bye bye.